la, monchè, misye ap la. Oh. Men kòm gen karantèn, misye ka la. Misye pa ka la, l ap bwè gwòg li. Oh, e nan batay misye a nou ye la, ou gen la koz ak misye. Misye la, misye la la. Valibi! Valibi! Oh, sa m ap rele la, men. Sa nèg mesye. Oh. Mesye, tanpri. Tonbe la w ap fè. Ale, ale, n ap di yo tonbe sa k ap fèt. Mesye, ann ale non, mesye. Oh! Pa pale konsa menm, pa pale konsa papa. Se ki karantèn, moun pa karantèn, moun pa vin karantèn. Kounya, petèt karantèn pa ka vin non menm. Moun nan karantèn la, moun pa, moun mesye. Sa pa al kote m non menm. Pa pran non menm. Ban m antre papa, ban m antre. Pwoteje tèt mwen papa. Ah, mwen m pa pran anyen. M pa pran anyen mwen menm. Yo menn, e bwè m vin bwè jodi a papa. Se bon nou wè, e bwè m ap bwè la. Nou pral wè mesye. Ah bon, ou konnen m ka bwè monchè. Mwen m tande y ap di bagay karantèn. Yo menn, m pa janm wè w menn. Sa k gen menm? Ah monchè, e mesye, nou tande moun nan kwarantèn la, moun pa ka soti mesye. Se pou rezon sa mesye, moun pa ka al lakay moun mesye. Ah monchè. Bon mesye, nou vin la mesye. Bon ou konnen. M pa ta sipoze resevwa nou non mesye. Ah monchè, pa fè sa. Bon ou konnen big partner ou ye monchè, ou nou fè mizik ansanm menn. Maladi sa bay mwen strès wi. Ah mesye, pandan n ap pale de maladi a mesye, mete nan men tande wa, Don Belo, pran sa tande wa. Pwoteje nan men sa menn. Baz, si w pa pwoteje tou baz, e ou k ap pran l wi zanmi. Kòman mwen m ka pran l la menn? M p ap gen anyen tande menn. Ok mesye. Maladi a pa yon jwèt non papa. Li pa yon jwèt vre. Li pa yon jwèt non frè. Men, imajine w Don Velo. Depi lè nou rive nan pòtay la la menn, nou wè misye avè yon kach nen nan bouch li la. Li pa janm retire l. Kisa w panse ou menm, daprè ou menm? Monchè, se yon fason l ap fè menn pou pwoteje tèt li menn. Ou pa tande tout moun mache avèk kach nen menn. Sa ka rive ou menm ou pa mete l menn. Monchè, monchè, ou pa janm. Rete trankil, se mèt kò Don Velo. Ah monchè, epi misye, mwen konn fonksyone a misye. Misye se yon nèg bouch li pa konn bon non menn. E misye met mask li sa ankò menn. Se pi mal wi papa. Ah monchè, depi talè m vin la misye te ka retire mask li a, kach nen an nan vizaj li. Ah mesye, m ap pwoteje nou mesye. Yo di moun, tout moun mache ak kach nen. Mesye, si nou pa ka vin lakay mwen ankò mesye, nou pa bezwen vin bwè avè m. M p ap ka resevwa nou san kach nen mesye. Se yon prensip li ye mesye. Se pa respè m pa gen pou nou non mesye. Se yon prensip mesye. Ah monchè menn, moun bouch santi pa met bagay sa a menn. Moun bouch santi pa met bagay sa a. Ou di bouch mwen santi menn. Monchè m ale menn. N a wè ankò. N a wè, n a wè. M mèt pa vin la ankò. Pa fè tande menn. Pa vin ankò. Pa fè baz.